Hey! Ou ta renmen fè 5 a 10 dola chak jou avèk yon sit wèb sèlman nan reponn kesyon? Ebyen mwen fèk twouve yon sit la k ap pèmèt ou fè sa. Mwen fèk sot fè 5 dola sou li la. E mwen pral retire l an dirèk. Apre sa m ap moutre nou kòman pou nou reponn kesyon yo, pou nou ka fè kòb avèk sit wèb sa byen fasil. Si se premye fwa ke w sou chanèl la, pa bliye pou w abòne, pou w ka ankouraje nou pote plis videyo pou ou. Ann ale pou n al kòmanse videyo. Wi, mwen sou sit wèb la la, jan ke w ap gade anlè a, ou ka wè non aplikasyon an make apguy.com. M ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou ka pase pa link la, nou p ap bezwen al chèche li, n ap sèlman klike sou link la, yo gen yon nonb de pwen y ap ba nou. Lè w fèk rive sou aplikasyon an, se konsa li prezante. W ap wè kote la, ou ta, e la ou t ap wè survey yo, yo fè m konnen pa gen survey nan moman. Survey yo pa disponib nan moman, men lè yo disponib, y ap voye yo nan email mwen. Yo pa disponib nan moman, e sa k fè l parèt konsa nan pa m nan, men depi w vini la, w ap wè tout survey yo la, w ap ka reponn kesyon avè yo. M te gentan fè videyo kote m te reponn, m t ap reponn kesyon yo, m te fè yon ti screenshot pandan m t ap reponn kesyon yo, m pral moutre nou videyo a aprè. Aplikasyon gen plizyè fason n peye. Mwen menm, m te gentan chwazi PayPal. M prale la kounye a pou m ale touche 5 dola m fè sou aplikasyon an. M gentan fè kòb la la, m ap klike la sou ti bagay vè sa la pou m al touche kòb m fè sou PayPal la. Apre sa, w ap klike sou kote a la. Isi, e m voye l ale. Epi m ap tann li. La yo fè m konnen, y ap voye yon link ban mwen. Kòb la rive, m ap konnen. M ap fè yon lòt videyo pou m ka moutre nou ke kòb la rive sou kont mwen. Avan tou, m pral moutre nou kòman pou nou reponn kesyon sou li, paske m te gentan fè yon ti bout videyo. Sa se fason sa m t ap reponn kesyon. M fè l ale rapid, paske si m pa fè l ale rapid, videyo a ap twò long. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa touswit. Lè nou jwenn kòb la, n ap fè yon lòt videyo pou n moutre w ke kòb la rive sou kont nou. M te fè l ale rapid paske m konnen si m fè videyo a long anpil, nou p ap pèdi tan pou n gade l. Men sa se konsa, tout jan yo poze kesyon, w ap reponn kesyon jan w vle. Chak sa yo di w, w ap reponn kesyon yo an atandan jis li fini. Kounye a l fini la, yo fè m konnen yo ban m 30 cents, epi m ap bay etwal, m ap fè m konnen, m ap fè yon kòmantè pou m di kijan survey la te ye. La mwen fini, mwen fè yon kòmantè, m di kijan survey la te ye, m voye l ale, epi yo ban mwen 30 cents. Byen fasil. Si w fè voye je anba, w ap wè survey yo parèt anba. Survey m t ap pale nou yo. Se la w ap wè survey yo, lè w fèk vini, se sa m t ap pale nou an. N ap wè survey yo la. Mwen, m te gentan reponn tout survey yo, sa k fè nou pa t jwenn li. Bat pou chwazi sa k gen plis etwal yo. Sa se kèk lòt fason aplikasyon an peye. Sa se kèk lòt fason aplikasyon an peye. Tankou la, si w vle la, si w gen yon kat Visa, w ap bezwen 10 dola pou touche sou li. Tankou la ankò, si w gen Amazon tou, w ap bezwen 1 dola pou ka touche sou Amazon. Bon, m kwè l gen plizyè makèt, li gen, m kwè l te gen Walmart, m pa raple m. Li gen Walmart tou. M ap tann prèv lè kòb la rive sou kont mwen pou m ka fè yon lòt videyo pou m moutre nou ke aplikasyon an peye vrèman byen fasil. Si se premye fwa w tonbe chanèl la, pa bliye pou abòne pou w ka ankouraje nou pou nou pote plis videyo pou ou. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.